Yon kòktèl Molotov ki te tonbe e ki t ap fè dife. Donk, pandan y ap vire nan zòn ri 14 KL, donk, gen yon zam ki sot tonbe nan men yon polisye. Se yon fizi AR-15. E, ben, imedyatman aprè, donk, nan mwens ke inèdtan, m ta di, avèk konkou popilasyon an, lapolis ta pral rekipere zam sa a nan kote ke yon endividi ki t ap tante pran zam sa a te oblije al lage l bò ri 14 L. Èske te gen arestasyon ki fèt aprè nou fin rekipere zam nan? Non, pa gen arestasyon. Donk, mwen ka di ke, donk, se yon moun ki pran l, m pa konnen a ki fen l te pran li, men li te kouri avè l, men gras avèk èd popilasyon zòn nan, li te depoze l kèlkepa e lapolis ta pral rekipere l touswit aprè ke li te fin gen enfòmasyon sou li. Ki sa ki eksplike zam nan rive tonbe? Èske se neglijans oubyen bakòp la te atake? Bon, alò, mwen sot di w ke se pandan bakòp la t ap fè prese pou l gentan rive bò biwo imigrasyon an. Donk, polisye yo gon jan yo vire, eksetera, e ki fè ke, bon, m pa konnen si se pa inatansyon oubyen sa k pase, paske nou poko kesyone polisye a sou sa pou n konnen, ki fè ke zam nan sot tonbe nan men l. Men kounye a, kote zam nan ye? Li tounen nan men polisye a oubyen li nan baz? Bon, zam nan se yon arme à dotation collective, se yon fizi AR-15. E imedyatman lapolis te fin rekipere li, li.